Le monde, bonswa le pèp, bonswa Ayisyen. Nou menm se Ayisyen nou ye, nou tout gen san Ayisyen k ap koule nan venn nou. Nou tout gen menm san. Bon, m ap mande yon ti esplikasyon a le pèp ayisyen, a tout moun k ap fè le krim nan peyi Dayiti, k ap fè san koule. Èske nou pa gen manman? Èske nou pa gen frè, nou pa gen sè? Èske nou pa gen renmen nan kè nou yonn pou lòt? Tankou lè nou pran chans detwi lavi yon moun ki se imen menm jan avè nou, ki se yon moun ki se pa yon bèt. Kòman nou lage fanmi moun sa nan soufrans, nou detwi vi moun nan, nou detwi vi moun nan, nou pa konn kisa moun sa te ka itil pou sosyete a demen. Sispann fè lamechanste, sispann pratike lamechanste chak jou. Poukisa n ap pratike lamechanste, nou pa pratike lebyen? Yon jèn ti pitit kon Evelyne, li fin karyè l. Nou pa konn kisa l te ka itil pou sosyete a, kisa l te ka devni. Men jounalman jodi a, sa frape lemond, sa frape pèp la antye, lemond antye, tout moun avè dlo nan je. Sa yon bagay, se yon gran sikatris k ap ravaje kè lemond. Ou menm ki se yon san sal, ki pa gen azil, ki pa gen renmen nan kè w, ki aji tankou bèt. Menm bèt pa ka nan fason sa. W ap etire lavi yon moun, lavi yon imen parèy ou, lavi yon sè parèy ou. Mwen imajine ou te ka gen, ou gen sè tou, ou gen yon manman ki te fè w, ou gen yon papa. Mwen panse ou gen sa nan vi w. Men poukisa nou pa n ap pratike lamechanste, nou pa rann byen a fanmi nou, a frè nou, a sè nou, a lòt moun yo. Paske Bib la di, renmen pwochen w menm jan w renmen tèt ou. Kote amou Jezi Kris te kite pou nou, pou nou renmen yonn a lòt? Hein? Kote lamou sa soti? N ap detwi lavi pwòp sè parèy nou, pwòp frè parèy nou. Nou pa konn kisa pou nou fè ankò. Mezanmi, ki kote sa ap rive? Peyi Dayiti, mezanmi, humm, mwen regrèt mwen se Ayisyen. Mwen se Ayisyen. Mwen se Ayisyen. Mwen m santi m fyè m Ayisyen, men yon kote m regrèt m Ayisyen. Sa m wè Ayisyen ap fè. La mechanste Ayisyen ap pratike chak jou anplis. yon pwòp ti pitit konsa, timoun nan te gen avni devan l, li fin klas li, ou pa konn ki mizè manman l, paran l te pase avè l pou l mete l kote sa. Hein? On malfwendeng, on san sal, on san azil, hein? On moun ki pa gen, ki pa gen anyen nan tèt li. Menm sou ban lekòl li ka pa t pase. Li pa konn ki karyè, ki sa fanmi l te pase avè l ou pran l ou detwi lavi l. Mezanmi, mete tèt nou sou zepòl. Ayiti pa janm, peyi Ayiti pa ka bon. N ap detwi pèp la, n ap detwi peyi a. Pa konn sa nou fè pou Ayiti ta pran, ta pran avanse. Okontrè, lè prezidan fin bati, sa pèp la pou pran, pran yon kantite ane pou l bati l, nou vini nou kraze l nan yon sèl jou. Tout jounen manifestasyon, men kòman lari Ayiti a leve. Ki kote n ap avanse? Poukisa nou pa pran egzanp sou lòt peyi k ap byen viv, se sèl nan peyi Dayiti ki gen bagay sa? Mezanmi, han, mwen regrèt sa pou pèp ayisyen wi. Gad yon ti pitit, tout moun ak dlo nan je. Hein, tout moun ak dlo nan je. Hum, sa bay lapèn, sa bay tristès. Hein. Antouka, mwen swete tout fanmi Evelyne kòdoleyans. Mwen swete nou kòdoleyans. Mezanmi, se lavi, ok? Se lavi. Se pa sa nou ta vle pou li, men se sa k rive l. Ok? Se sa k rive l. Kisa nou ta oblije fè? Sa deja fèt. An nou pran sipò. Kòdoleyans. M konnen sa nou p ap janm bliye l. Men m swete nou kòdoleyans. Sa nou p ap janm bliye l. Sa se yon gwo kou nou pran la. Se yon gwo sikatris ki p ap soti nan kè nou. Mezanmi, m konnen, m ka rive konnen tout sa nou te pase ak pitit nou, pou nou te rive mete l lekòl pou li rive kote l ye a. Men gade sa san sal yo fè, san azil yo. San fanmi, san manman, san papa. Moun ki gen san bèt, san malfektè nan yo a. Gade kisa yo arive fè, yo detwi lavi pitit la, sa bay doulè. Pa gon moun nan peyi a, nan lemond pou bagay sa p ap ravaje l. Mwen menm pè kolobrit, komedyen talan. Mwen menm m santi sa ap ravaje m, ap chigonnen kè m. Mwen m santi m pa ka sipòte ankò. Mwen tout moun ap pale, mwen fòk mwen di yon mo paske vrèman bagay la ap boulvèse kè mwen. Bagay la ap boulvèse kè m. Mwen ki granmoun, mwen se yon kòt granmoun kannay kon mwen. Mwen jan m wè sa bagay la, sa ap ravaje m. Sanzave yo p ap travay, yo p ap fè anyen, yo p ap leve lou, yo p ap leve fay, yo bezwen lajan, yo pran moun, y ap kenbe moun, sa se kòmsi se nan jaden yo, y ap kaptire bèt pou yo ba yon sòm lajan. E poukisa yo bay travay? Hum! Mezanmi, m p ap ka rete non, m pa gen kè pou m pale dosye sa. Kè m ap fè m mal, ban m ale. Hum! M swete nou kòdoleyans fanmi lan, kòdoleyans.